Bonjou tout moun, kòman nou ye? M espere tout moun anfòm pou jodi a ki se 5 onzyèm mwa 2023, mezanmi. E m ap mande w si w vle like, mwen like. Si w vle abòne, abòne, ok? M p ap fòse w abòne, ni like, ok? Si w wè l nesesè, dwe sipoze mete yon grenn like, ok? E maten m pote pou nou 13 31 ki se yon boul dola, yon boul tèt chaje. M pa p anpil boul non. Pataje videyo sa avèk moun ki nan bezwen. A yon fanmi w ki lòt bò, a yon fanmi w ki an Ayiti, ki konnen bezwen kòb pou l vwayaje pa Nikaragwa pou l rive Meksik. Ok? Pataje videyo sa ansanm avè l. Moun nan ki nan difikilte pou kòb. Pataje videyo sa ansanm avè l. Eskize m wi, m gen yon pwoblèm, ok? Pataje nan tout gwoup WhatsApp, Twitter, Telegram, Instagram. Pataje avèk yon bon zanmi w, pataje avèk yon fanmi w. Konnen ki dwe moun, ki dwe kay, ki dwe machin. Kòb ka rive sou li pa ka peye l. Li dwe moun, li pa ka peye l. Pataje videyo sa ansanm avè l, ok? 13 31 jodi a. Se yon boul dola wi. Ok. Apre 13 31 n ap pote boul pè 55. Apre 55, tande byen. Bon, ann kore boul sa tande. Sa nou rele 34. Ok. Ann kore 34. Ok. Tout moun al fè kòb. Pa bliye se pou mwen chanèl m ap mande w si w vle abòne, abòne ou ka resevwa plis videyo toujou. Ok, ban m bay loto a. Loto 813 913 513, ok? Ok, eskize m, ok? Tout moun al fè kòb. Mezanmi, ban m di nou. Nou pa nan afè politik, nan bagay politik. Se ti bòlèt n ap bay, an nou rejwenn nou bay ti bòlèt nou. Ban m di nou yon bagay. Akòz fèmti fwontyè a, gwo desizyon ke otorite yo ap pran an, m espere ke desizyon ke yo pran an se yon desizyon ki kontinye, se pa yon desizyon ki rete chita. Ok, ban m di w. M konsa ke tout moun pral lapide m, se de non sa m pral di a, ok? M ta espere ke avan ke nou lapide m, pran yon ti konsyans, reflechi nou. An kote nou kòmanse ap reklame dwa nou, nou kòmanse ap reklame respè nou. Tande. Jodi a nou nan 2023. Nou pral pran 2024. Ok. Si kondisyon ke nou ap met devan ap tout kondisyon ta respekte, men gen kondisyon pou nou ka respekte lakay nou tou. Gen yon jan pou nou ye ka lakay nou tou. Tande. An afè nou, nou an 2023, gen de koutim ayisyen, prensip ayisyen nou dwe sipoze jete anpil nan yo dèyè. Ban m di nou byen. Bagay m plis pa ka wè, se lè Ayisyen al achte, Ayisyen ap pote gwo sak bout tèt, gwo sak, tout gwo chay lou pou Ayisyen ap leve sou tèt yo. Sa dwe sipoze sispann. Nou sipoze kanpe sou desizyon sa yo. Li pa lè nan je tout lasosyete pou nou pa yon pèp ki pi lèd. Ayisyen fin achte gwo bout sak la sou tèt li pou l ap pote l. Non. Se sipoze gen jan de ti machin ki pou rantre. Moun nan fin achte, tout anbake nan yon ti machin, yo retounen lakay yo. Yon moun ou pa ka pran yon ti machin met chay ou deyò, ret lakay ou pa vin achte. Otorite sanwont an Ayiti, vye pakèt fucking jounalis an Ayiti, fucking medya an liy yo, yo pap janm pale de sa yo. Bann sanwont, yon pakèt sangwen, san koutcha yo. Yo pap janm pale de sa pou yo leve eskanp figi yo. Maten nou fè m fache maten. Sa yon desizyon nou ta sipoze pran men fò m ta sipoze tande tout medya an liy ap pale de sa. Pa gen k ap vin di afè rasis bagay non non. Non. Sa nou te sipoze kanpe sou desizyon an. Pa gen moun k ap pral achte chay pou ap leve chay sou tèt non. Pa gen bagay sa ankò. Lè sa nou parèt trè lèd nan je sosyete a. Menm si nou pran lè lari, kon nou rive nan dèyè pòtay ayisyen nou mete sou tèt nou. Men nou konn pa sipoze al achte pwodui, ap leve gwo bout sak met sou tèt nou. Nou parèt trè lèd nan sosyete a. Fò gen yon lè pou nou ka leve eskap figi nou tou. Ok? M espere ke tout moun konn videyo sa, pataje l pou ka rive nan zòrèy tout vye medya sangwen, san koutcha. E medya yo, m ap vini pou nou wi. Si nou konnen se sèl pale de gang nou ka sèl pale de gang, nou pa ka ede pèp la batay pou sòti nan sa yo ye a. M ap vini sou nou. Ok? Bann san koutcha, bann sanwont, bann sangwen, nen sal, nen frèt. Kot sa nou ye a. Ok? Wè yo dan fè m dedouble. Ok? Lè Ayisyen te sipoze, si lè fwontyè a vin gen akò antre nou menm, Ayisyen te sipoze al achte. Nou ka an fè bann vye bourèt k ap monte kase pye moun anndan nou. Nou sipoze entèdi bagay sa yo. Nan ki ane nou ye? Nou nan 2023. Entèdi bann vye radòt sa yo. Lè Ayisyen fin achte, ou achte yon bèl ti panye, ou sòti, ou sòti ansanm avè l kòm moun, kòm yon pèp. Lè sa, lè sa blan an pap krache sou nou. Se nou fè blan krache sou nou wi. Nou rantre tou sal, nou gon jan nou antre, nou pa konfòme nou. Nou fin achte machandiz ak gwo sak la sou tèt nou n ap pòte, yon pakèt bann vye bourèt. Ki nou pa ka kanpe sou desizyon sa yo?